Pou tifi a frape m nan eta sa. Bon, sa k ap pase konsa? Bon, jan m wè a la, se kòmsi se yon moun yo voye pou mwen wi. Mezanmi, m tèlman sezi. Bon, si, bon, e poutèt m wè l sanble ansanm avèk pitit mwen wi ki fè m pa kase dan l. Bon, m ta swete l pa fè m sa yon lòt fwa. Se pa tout moun ki nan kontak ou ki se zanmi w. Yon zanmi w ki nan kontak ou, l ap gade stati w, si l wè w ekri yon bagay ki pa fin twò yès, oubyen l wè atitid lan pa twò nòmal, l ap kesyone w pou l konnen kijan w ye. Yon zanmi ta renmen wè byen pou yon zanmi, l pa ta renmen wè soufrans yon lòt zanmi. L ap fè ti pale avè w. Ou wè espyon an li menm, l ap gad stati w, dèfwa l menm retire pwofil li. Paske konnen l vin konn sa w ap regle. Li pa zanmi w. Èske w te konnen ou s on flè, men w kite moun trete w tankou se zèb? Kilè w ap konn enpòtans ou? Èske w te konnen mesaj sa w ap kriye pou l reponn ou apre dezèdtan, twazèdtan, alòske kèlke segonn li te annik di w hi? But malerezman, ou pa konn sa, w ap voye de chapit ba li ke l p ap janm pran tan li ni eksprime okenn enterè sou li. Èske w te konnen moun k ap maltrete w nan moman konn enpòtans ou, men malerezman pa konn enpòtans ou, se sa k fè l pran w, li pran w tankou se twal pye l pou l pase twal mouye ansanm avèk ou? Èske w te konn. Kilè w ap konprann on ex rele on ex? Sispann pran ex ou inisye l mete l nan prezan w. Ex ou fè pati de pase w. Ex vle di eksperyans. Ou te fè on eksperyans avèk on moun li pa mache, si l te bon l t ap ret nan vi w. Sispann inisye l nan relasyon ke w gen kounye a. Ou gen on relasyon kounye a, se nouri relasyon an. Sispann konpare ex ou ansanm avèk moun ke w gen nan vi w la kounye a. Sispann eseye fè l seri de egzijans.